di nou e mwen k pi fre, m gen tonton m dèyè lòt bò k ap voye ti bagay pou mwen. Nou genlè pa wè. Nou genlè pa wè. Wè sa, lajan m ki achte l. Lajan tonton m gen gwo malèt yo fè voye pou mwen. Malèt. Fake, fake. Eh, fout. Etazini k soti wi. Se moun ki pran nan lari a, fò yo. Sa w fè m kredi nan menm ou pa peye m? Gad on zon, pa wè m okipe. Ou okipe kisa? Ou tann mwen m peye w madanm. Men sa n ale men. Oh, ey, kanpe la. Mesye eskize m nou pa konn afè m. N ap pale m pral kote w machann. Kite m pale. M pa di w m ap peye w. Kite m pale. Desanm pase depi mwa desanm w achte rad nan men m. Ou pa bay fè jènjan. Anpi jounen jodi an la w ap fè jènjan. M ap. Ey! Men sa n ale men se a m pa renmen sa non m di w m ap al kote w. Ou rete la w ap fè diskisyon. M ka pa peye w wi. Ou pral kote m kisa? Ou vin achte afè m nan men m kredi ou pa vle peye. Men sa n ale tèt dam nou pa menm bon. Talè machann, kisa misye achte nan men w menm li menm? Mayo sa k sou li a menm, se li menm l achte nan men m depi mwa desanm. Tann, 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 tann. Non, ou wè sa, ou wè sa, sa lòt bò l soti. Lòt bò? Ou wè sa? Oh. Kisa? Lòt bò wi sa soti. Lòt bò misye di sa wi, depi mwa desanm l achte afè m nan men m kredi. Pa vre fanm? Pa vre fanm? Baba!